Salut, bonsoir, bonsoir, Kali, Hélène, Kasa Voodoo, nan emisyon Voodoo Lakay. Nou kriye yon gwo kout chapo, nou di abobo, afoutayi pou tout vodouyizan, pou tout moun ki sipòte, ki toujou tande emisyon nou yo, ki pataje videyo yo, ki fè kòmantè, ki voye email ba nou. So, sa vle di ke nou gen 965 subscribers, sa vle di nou manke 35 moun nou manke pou nou fè 1000 subscriber, epi lè nou fè 1000 subscriber an, kounye a la nou ka fè live. Nou pa pwomèt ke n ap fè live chak semèn, men sa pèmèt nou pou nou ka chita e fè yon live video pandan ke nou genyen 1000 subscriber. E m ta swete pou nou toujou e kontinye ankouraje nou nan travay la. Travay la pou nou, kòm nou di, se travay lwa yo ba nou fè. E pa travay nou pa t gen anyen pou nou fè, epi yon jou nou leve nou di ann fè videyo. E nou toujou di kasav pa di se nou k pi konnen, se nou k pi save. Kasav p ap voye, se pa la pou kraze biznis moun. An jeneral, e sa nou di. E nou di nou konsa ke liv lan, ke La vérité sur le vaudou, oubyen The Truth About Vaudou, e prèske, n ap mache, sa vle di n ap rive sou liv lan, e nou ta swete pou nou toujou e ankouraje nou. E liv lan, se yon jan pale de kilti, pou ki sa l demonize, epi montre nou ke kilti lan gon, e vodou a gon estrikti ladan li. E nou swete pou nou toujou e kontinye sipòte nou. E nou toujou di konsa, nenpòt moun ki gen kesyon, ki ta renmen pale avèk nou, ou ka voye yon email ba nou, se KSAVVODOU. A komèsyal, se ti a a, ki a komèsyal la, gmail.com. So, sa vle di ke, an jan blan di l lan, se ksavvodou@gmail.com. Hélène, abobo. Nou la, nou la, n ap kenbe abobo pou nou, abobo nan lakou a. Wi, paske semèn pase a la, nou te di konsa, nou te toujou di moun yo konsa, n ap antre nan diferan pèspektiv, n ap pran son lòt moun, pou nou konnen, pou nou pale de jèn moun yo ki fèt nan peyi etranje ke espri ap chwazi yo, e pou nou montre yo ke, kòm rimè yo di konsa ke gen anpil moun ki di lwa se lè l vin nan peyi etranje chwazi w, sa vle di e timoun ki fèt isi yo. So, sa vle di semèn pase a nou te pale avèk Patrice ki te ba l enpe istwa li, kijan li menm li fè arive, lan kote wout chemen l ap fè an, kijan l fè arive la. Paske, ou konnen, e chak tan nou fè videyo, nou di menm bagay la. Vodou a gen yon grav pwoblèm. Vodou an, gon moun, m t ap pale avèk yon moun ki di m konsa ke vodou an prèt pou l kraze, gen lè lòt jenerasyon p ap jwenn li. Pou sa l ap asiste a zye pa l, pou sa l ap wè, e sa, pou sa l ap wè, pou sa l ap tande. E si nou ta pran pou nou kontinye, m ap di abobo pou tout moun k ap tande emisyon nou yo. Abobo epi mèsi pou tout moun ki pataje videyo yo. Nou ap fè, nou menm k ap pataje videyo yo, nou travay plis ke mwen paske se nou menm ki pral pèmèt misyon an, travay la, ide a al jwenn moun yo dwe jwenn nan. Paske si mwen menm mwen fè videyo a, videyo a pa pase pou yo voye l ale, pou yo pataje l, pou share li, e kankou mwen pa t fè okenn anyen. E mwen fin fè videyo a, mwen menm pou kont mwen tou pa ka share li, paske m pa gen tout moun sa yo sou kontak mwen. Chak moun gon kantite moun pou share videyo a, youn di lòt. E chak grenn moun ki pran responsablite share videyo a, se li menm pèsonèlman k ap fè travay la. Travay lwa a. Travay lwa a mande a. Silvouplè m mande pou nou pa ta dekouraje, mwen di abobo pou fan Kassav yo, moun k ap mache avèk nou yo, moun ki pibliye videyo nou yo, nou di mèsi pou kòmantè yo, nou di mèsi pou email yo, mèsi pou patisipasyon yo, mèsi pou subscriber yo tou nou genyen an. E Kassav gen yon liv li ekri ki se La vérité sur le vaudou, kounye a nou remèt publisher a liv la, nou sanse travay la ap avanse. Nou pral gen kote tou pou tout subscriber yo, pou tout moun k ap tande nou online, pou tout moun nou pral fè live ansanm avèk yo, gen chans tou pou yo ede nou kontribye avèk travay sa n ap fè a. pou yo achte liv yo, pou yo pale moun de liv la, epi pou nou kapab rive pèse bann chalatan yo ki soti pou yo kraze vodou a. Fistrasyon moun sa a genyen ki fè l di w vodou ap kraze, p ap kite tras pou timoun k ap vini yo. Si vodou a te kite enfliyans ki te gen ladan l apre 1860, vodou ta sipoze gentan efase sou tout teritwa nasyonal la, e pa t ap gen chans jodi a pou mwen menm ou menm, jenerasyon nou jwenn li jiskaske pou nou ap pale de vodou, nou konprann vodou, nou ka di kisa nou panse ladan l, malgre gon bann moun k ap aplike l ki pa konn kisa l ye. Gon bann moun ki antre nan vodou jis pou l pran enterè pèsonèl li, vin fè zak malonèt ladan l, vin vòlè ladan l, vin fè bagay ki pa bon, ki pa bon ladan l, men ki pa menm ka pale de Legba. Ok, yon sèl tandans moun nan genyen. Mwen se manbo, mwen se ongan, mwen te depanse lajan m pou m vin pran biznis ki se kanzo a, kounye a m pral ouvè biznis mwen tou, m pral pede kanzo moun. Kisa k pou fèt? Yo vini la a, yo depase pa lèzevènman, chak 2 mwa yo gen 40 blan, yo gen 200 blan, yo gen 300 blan etranje, yo pran al Ayiti, y al toufounen yo, foure yo anndan yon dyèvò, yo pretandi y al kanzo yo. Yo menm yo rele l kanzo paske yo pa konn sa k kanzo. E toujou, ou di yon bèl bagay tou, lè w di konsa ke lan Legba a, moun nan pa menm konprann sa Legba vle di, alòske moun nan leve l tande yo salye Legba a. Li pa konn poukisa Legba gen siwo ladan l. Li pa konnen. Poukisa se avèk kleren yo, li pa konn poukisa kleren, boutèy siwo yo salye Legba. Li pa konnen tou lè moun nan fè 4 fasad kijan l pou l deplase, kòman l sòti, kijan l rantre. Epi kisa l di tou. Paske kisa l di. Nan 4 fasad la. Se pwoblèm mwen gen ansanm avèk tout moun ki inisye yo. Lè nou fè 4 fasad, nou leve a son an, di kote solèy leve, kisa nou di? M sonje nou te pale sou sa deja. Kijan mèt sa, kijan n rele, silvouplè? Lè nou vire desann kote solèy la desann, kisa nou di? Lè nou fè lè 4 pwen kolatero, nò, sid, ès, lwès, kisa nou di menm? Paske chak kote sa gen yon mo pou di, e sa fè w pa ka goumen avèk ason an, pou w ap plede pale, joure lwa a, voye krache nan figi l. Kisa w di? Pou w ap leve de bwa, pou w ap bat bouch ou. E se la tou diferans la vin vini ansanm avèk pil moun ki rantre nan vodou pou vin fè zak malonèt. Pa egzanp, ou se yon manbo, ou di ou se yon inisye, ou se yon inisye twazyèm degre, ou ta pretandi ou resevwa Santa Iwèlo, e sa fè m toujou di pretandi paske m konnen moun sa yo pa gen anyen yo te resevwa, e sou channmas yo t ale. Yo t al bwè krèm. Non sèlman sou channmas yo pede bwè krèm, men se krèm kim savon yo bwè. E sa k fè yo vin ap pede fè inisyasyon tou, bay moun bwè krèm kim savon. Gon pil moun ki tap tande videyo nou yo gen moun ki di e blag nou vin bay paske se voye nap voye monte son bann moun ki pa vécu de vodou a. Son bann moun tou ki pa rive wont atravè yon seri de bagay moun ap fè ki se chalatan ki gon konsepsyon chalatan e ki fonksyone avèk chalatan. Wi, gen yon moun ki te menm, gen moun ki, gen yon moun ki te fè kòmantè ki di konsa kijan fè se de asogwe nap pale men. Wi, lojikman fòm pale de asogwe paske e asogwe yo ki menn pwoblèm nan. Asogwe kounye yo, fò nou di. Asogwe yo. Asogwe lontan ki te nan lakou lwa te chwazi, ki te konn ap fè yon travay ereditè kote se te manman ki te konn pase l ba li, papa te konn pase l ba li, ereditè de pè an fis, manman pase l tradisyonèlman. Moun sa yo te gen prensip lakou, yo te respekte modòd vodou a avèk prensip manman te kite. Men kounye a imajine w tèlman gen yon teni ki pran anndan vodou, n ap voye je nou gade konpòtman moun ki pral salye lwa a. Yo lonje yon ason ba li, li toujou a soulye nan pye l, sandal li nan pye l, talon kikit nan pye l, pandan l ap woule yon chiklèt. Bouch li awoze, li dekore sou konn wa Meme ki pral rankontre wa Baltaza. Moun nan sou konn wa Micho ki pèdi ling li. Epi li tèlman dekore wap gade je l ap fè etwal li se zèklè lanyan, li se loray mwa dawou. E menm moun kap swiv li a ki se pwofàn nan gentan vitman remake lè lwa a la avèk. Paske je ap gade nou. Je ap gade w. Moun ki vitman remake lè lwa a la, lwa a pa la. Se moun ki te leve nan lakou, ki te konn wè manman yo ap gen lwa, papa yo ap gen lwa, ki te konn gen feeling ak sansasyon. Lè espri a la, paske depi espri a la, fò sanw tresayi, fò pran kouran. E kontak ki fèt ki di w ke gen espri la. Enben, si moun nan, nou pa gen pwoblèm non. Si w ap monte sèn teyat, monte sèn teyat, pa monte sèn teyat sou do lwa yo. Pa fè l sou do lwa yo. Fè pa fè l nan non vodou tou. Pa fè l nan non vodou, paske gen teyat nasyonal ki kraze. Ou gen dwa vle ranplase teyat nasyonal, fè teyat sa a. Men pa fè l nan non vodou. Pa fè l nan non lwa, pa fè l nan non vodou kankou yon moun ki inisye. Oubyen yon moun ki konesè. Konnen. Yeah. Paske tout moun konnen depi w se yon inisye twazyèm degre, ou ta sipoze ou konnen malgre kounye a se pa sa k fèt. Lè w pretandi w se yon gonse manbo, w ap monte sèn avèk menm moun ki anndan avèk ou yo pou w ba l bagay al mete devan pòt lòt moun ou konnen ki se yon asogwe pou w fè sèn pou monte pawòl sou do l. Imajine w byen m sonje nou te fè yon videyo deja nou te pale de Freda. Nou di Èzili Freda ki soti an Dahomey. E depi nou menm nou nan vodou pèsonèlman nou tande ke espri sa gon sèl idantite, Èzili Freda Dahomey. Li soti avèk tout non rejyon kote l soti a, kote l t ap dirije, kote l wa an Dahomey, kote l rèn an Dahomey. Li pa t soti a, li pa t vin avèk ankenn eskòt. Nan kote l soti a. Li menm pèsonèlman. E dayè tou, nan litani espri a, malgre yo pretandi w li gen yon pitit, pitit la kache. Pou l montre w ke l pa gen eritaj nan twòn li an. Kòman ou son ougan, ou son manbo, nan yon inisyasyon ou met 4 moun salye Freda e tou lè 4 moun sa yo gen Freda. Ki, lòt 3 Freda sa yo, kote yo soti? Freda li, Freda la, Freda lu, Freda u. Youn rele Freda tou, lòt la se Freda, lòt la mwen gen Freda. Epi bon Freda a pa vini. Li pa fè sans. Paske nou fè twòp aktivite malatchong nan inisyasyon an, paske se sèn n ap monte, kase ponyèt moun, fè zak malonèt, li lè li tan pou n bay kilt la on chans. Alòske gen anpil moun, kòm mwen di ou, gen anpil moun ki di konsa ke, gen moun ki ka santi ke lè n ap pale de vodou, e nou sipoze ap pale e de bagay ki, m pa konnen de kisa n ap pale, kòm ta di w ki gen dwa gen pwoblèm avèk e jan ke n ap pale de sa n ap fè an. Moun nan gen dwa gen pwoblèm avèk nou, men sa n ap fè a, pa bliye kisa Molière te di. Molière di il faut corriger les mœurs en riant. Se pandan m ap ri avè w, se pandan m ap pale avè w pou m eseye korije pwoblèm yo pandan m ap ri avèk ou. Nou monte, nou fè videyo a, nou pa fè videyo a jis pou nou vin fè prestasyon di yon moun non manbo. Men, nou fè videyo yo pou nou eseye korije pwoblèm ki gen anndan vodou a. Pwoblèm k ap fèt, bagay yo pa nan plas yo, moun k ap fè zak malonèt ladan l, k ap kraze kilt la, k ap sal nou, ki fè jodi a nou ekspoze tout kote. Lontan, on moun ki t ap fè vodou, se te on moun ki nòb. Nou te tèlman nòb, nou te tèlman, yo pa t janm ka konprann ki sa k te vodou a. Se sa k fè anpil lòt peyi etranje ki veki de sa vodou fè nan nouvo mond, yo oblije chache yon jan pou yo te ka elimine vodou paske yo pa t ka konprann ki sa k vodou a. Kounye a la, tout moun Kounye la, tout moun nèt konn ki sa k vodou paske moun ki se pitit li yo ki pretandi se Ayisyen, yo mete vodou nan laye epi yo laye l. Non sèlman yo laye l, epi yo laye l avèk tout gwo grenn wòch ki gen ladan l san yo pa fè yon triyaj alamen. Se tout sa ki pa bon yo pwojte nan non vodou. Se tout vye sèn, tout vye bagay je pa ka gade, ki pa t janm yon fwa nan vodou a, se li menm yo avè l yo vini, se avè l y ap fonksyone, se zak. Ou pa ka di m ou fè yon maryaj, dayè tou, prèske tout maryaj yo se papa Ogou Danbala, Freda, paske se yon kesyon de bag lò. Rarman pou yon moun marye avèk danton. Lè fini tou mwen menm m pa sonje mwen menm lontan lè moun te konn ap marye a lwa, sitou gason yo. Lè ou konn ap marye avèk lwa, ou sipoze marye a Freda, ou sipoze marye a Dantò wi. Sèl si w sot lan zòn Okap, ou marye a Filomiz, ou marye a Dantò, ou marye a Èzili. E Dantò a e pa Dantò pa nou an. Non. Kounye a la m wè se Èzili Freda sèlman moun yo marye. M pa konprann bagay sa a. Bagay jan pa fè ankenn anyen pou yo paske pwogram nan fòk yo genyen panye yo ki plen lò kou yo gen pwoblèm pou yo al mete l nan planè.